Bon, bonjou frères et sœurs, mes amis visiteurs et visiteuses et visitrices, kòman nou ye? E nou konnen m gon bon ti tan an Frans, m prèske gen 3 mwa an Frans la, m byen renmen Frans. Ou konprann sa m di w lan? Men, on sèl bagay, fanm fransèz yo twò vèmin pou mwen. Ou konprann mwen? Paske depi lè yo konnen ke m an Frans lan, y ap plede voye mesaj pou mwen, Oh Ilay, tu es en France, viens dans ma maison, je peux faire la nourriture pour toi, je peux te donner un massage Ilay, viens dans ma maison Ilay. Ou konprann sa m di w lan? Lè konsa m reponn yo, m di, Eh, gade demoiselle, je ne suis pas sous plume moi même. Mon bois vèna n'est pas raide pour toi. Je va rester dans mon lakay pito. Ou konprann sa m di w lan? Paske si m al lakay yo la epi yo, y ap pou yo ban m on ti masaj, talè w a tande y ap moute desann sou bwa vèna m, epi sa w tande an tou, Ilay tou fè on pitit an Frans. M tou deja pa konn pale fransè deja, kounye a sa m te pral di pitit sa la? Jan bale kouy oswa jan pa bale kouy? Enhen, nou bezwen mete m sou child support an fransè? E pa mwen n ap jwenn nan dezenvite m. Retire 3 de mwa satan kay il est écrit, bann salopreuz. M pa gen foli plumen fransèz. M pito ret lakay mwen m bat laponyèt an fransè pito, avèk on pen bagèt nan men m. Bann nanmyez. Manman m pa t voye m vizit an Frans pou m vin fè pitit an Frans papa. Enhen, pou m al lakay limenna, pou m al fè chawa. Mwen menm e pa sa yo te voye m fè vin fè an Frans. Bon, kiyès ki voye nou? Bat di moun ki voye nou an dezenvite m. Ok? Dezenvite m. Retire 3 de mwa, demaske 3 devan mwa. Mwen m pa sou sa. Je ne suis pas sou sa mwa menm. M pa anvi vin, e pa sa m vin fè an Frans. M konnen nou wi. Nou bezwen mete m sou child de la support, oswa sou child de le support. E vre, e pa mwen n ap jwenn non. Baww mèsi paske nou gad videyo an epi pa bliye abone sou chanèl mwen an kote nou wèl make subscribe lan make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an e lè w fin subscribe wap wè ti klòch la parèt m kwè ti klòch bagay ki rèd kòm son klòch lan klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baww Ilay lage yon videyo pou pa janm rate videyo Ilay yo ou konprann sa m di w lan Ilay li ye Ilay lap toujou ye. Nou konn bagay yo deja. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan? Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye, nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, nou ka, m ap mete l nan deskripsyon an pou nou ka klike sou li pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi ilay li ye.